N ap pran pòz yo fòkè. M konn se mwen ki pi fòkè nan baz la. M konn la, m pral fè youn mache sou lòt la. Mwen menm wi. Ah ah! M pral mache sou lòt. Poze m la. Oh, sa k pase menm? Oh, epi m frè m. Non, non, vin anba, m tande w ap pale pou kò w menm. Monchè, ou konnen m chita la pou kò m, m ap pale, m ap fè ti pale, frè m. Ah, sa k pase menm? M pa tande w menm non, menn. Ah, ou konnen m la, menn. Se jis mwen m ap pran, menn. Ouh, m tèlman sot mache la, menn. Ah, ou sot mache, ou pa tande bagay yo, menn? Kisa w di la, menn? Oh, ah, monchè, ou pa fè nouvèl? Non. Ah, monchè, m pale avè w, menn. Eklèsi m, menn, m pa konprann anyen, non. De sa w ap di an. Monchè, m pa t ap di w sa non, paske w pa t mèt m pa t ap di w sa, menn. Enben, pale a zanmi w, menn. Ou te sonje vòlè yo te kenbe anba, menn? Anba? Wi, vòlè yo te kenbe anba, menn, nan kay, nan kay, nan kay patnè a, menn, anba, menn. Eh, sa k pase? Monchè, menn, Angelo ap mache di, menn, se ou yo te kenbe a, apa. Ho! Mwen menm, wi. Ah! Angelo, ou kwè Angelo ta di yon bagay konsa, menn? Angelo p ap di l. Sa vle di, ou konnen m te la lè bagay sa te pase, ou konnen m te la, menn? Angelo di sa wi, menn. Monchè, monchè, m di w sa paske w patnè m, frè m. Si w vle w kwè, ou kwè. M di w sa, frè m. M pa konn anyen, menn. Se sa misye di m. E mwen menm, m di w sa paske w patnè m, frè m. Angelo di m. Enben m pral pou misye. Pa gen pwoblèm non, frè. Pa gen pwoblèm, frè. Pa gen pwoblèm. Mèsi, frè. M pa pral fè danje non, papa. Non, pa gen pwoblèm. Dakò, menn. Bon, sa pral kraze Angelo, sa. Mwen chita la m tann Angelo, men yo kraze l se kote m la vin la. M ap tann li. Oh! Ki bagay konsa menm? Hein? Sa m tande w ap di mwen la? Oh, gade la, oh, poukisa? Poukisa, oh? Respekte moun tande men. Lè moun fè w moun konnen. Piga Jeff al touye misye anlè a la. Bon sa Jeff sa mesye. Dat sa e misye poko ka vin la. Fè misye toujou. Yo men. Sa gen la men? Yo men. Chita pi ba men. Jeff Rudy parèt vin la kou sou mwen, m pa konn sa k pase non men. Sa m fè misye non men. Jeff Rudy men. Ah! Wè, wè misye, wè, wè eta m ye men. Talè. M pa konn sa m fè misye. Talè, sa vle di Kèbi di misye bagay la vre men. Kisa? Monchè. Sa Kèbi di sou mwen? Sa m fè? Yo, sa w konnen k pase men? Monchè, yon bagay Kèbi t ap eksplike m men. M di misye ki l di Jeff sa menm. Lè se sa misye al di Jeff la ki fè Jeff al bat ou a menm. Sa l di w m fè? Sa l di w m fè? Monchè, ou sonje vòlè yo te kenbe anba a menm. Misye di konsa l pral fè yon bagay sou ou menm. Pou Jeff ka bat ou menm. Lè l di Jeff ou di konsa se Jeff yo te kenbe nan vòlè a menm. Kèbi ki di w, ki di bagay sa wi. Monchè bon, Kèbi sa nan baz la Kèbi ye la, m ka fè manti sou Kèbi. Non, non, wi, yo, fò m jwenn kot Kèbi ye menm. Paske, pou misye li rive sou mwen, ban m tout kou sa wi, tou Kèbi ki fè m bagay sa menm. Sa vle di yo fin kraze w konsa menm, ou pral kot Kèbi ankò. Èske nèg la, èske w al fè gè a nèg la bat ou ankò? Yo, ou pa konn tande yo di konsa sanm de a cho, m tou ale menm. Mèsi menm, mèsi pou enfòmasyon an. Ok, al fè yo kraze w. Se gad sa w fè misye. Kounye a la l pral touye Kèbi anba, Kèbi yon pitit. Gèt, gwo bò tan chita la epi fò m monte anlè a m al tcheke nèg yo. Depi maten m bay a nèg yo nan men. Yo! Yo! Sa w sot di sou mwen la menn? Kòman sa m sot di sou ou a menn? Yo, m rive la anlè a, m wè Mike menn nan baz la menn. Mike di m konsa menn wè. Ou al di Jeff yon pakèt bagay sou mwen menn. Bon depi maten m pa moute anlè a menn w ap di m di m al di Jeff. M tande ke Mike di m konsa, nèg ki te vòlè nan kay madanm nan anba mèt la, m di se Jeff ki t al kase kay la menn. Mwen menm ki di yon bagay konsa? Yo, wè, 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 wè tout eta, wè sa Jeff fè menn. Èske nèg, oh, m pa nan. Ou fin fè. pawòl sou mwen, menn. Ou fin fè pawòl sou mwen, menn. Ou la fin fè pawòl sou mwen, menn. Mesye, sa nou di la? Lage m, lage m, talè, talè, frè. Aprè tout sa ou fin di sou mwen, ou vin goumen a nèg la. Yo, yo, e misye fò ban m tout sa, misye. E misye kal fè manti sou mwen. Misye, depi m maten m chita la, menn, m pa fè okenn kote non, menn. Mike, wi, ki di m ou di yon bagay sou mwen, kounye a ou vin. Koute, Mike di m konsa se misye ki al di yon pakèt bagay sou mwen ki fè ou te vin ban m tout kou sa. Mike di m konsa, ou di konsa, vòlè te vòlè kay patnè a, se mwen menm ki te al vòlè a, se mwen menm yo te kenbe a. Koute, Mike di m konsa, se Kèbi ki al di yon pakèt bagay sou mwen ki fè ou te vin aji sou mwen. Ah, misye vin ban m kou, se mwen kwè sa m ta fè misye la. Talè, talè, monchè, ou tande m? Papa, kenbe m, kenbe m nou kòlè, tande papa. Mesye, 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 poze nou. Ah, vle di tout sa la k ap fèt la la, e Mike ki lakoz. Yo. Èske ou gen kontwòl misye? Yo. Ou gen kontwòl? Oh, talè. Misye, wa, ban m presedan. Se Mike ki fè ban m tout kou sa yo menm. Yo men, eskize mwen papa si m reyaji konsa, paske m pa t konnen menm. Wè, mwen mal nan mounda misye menm. M pa t konnen menm, m reyaji mal. Nèg la vin lage sou la. Komisè.